Sa la menm non. Shit, man. Yo, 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 yo. Mwen panse si m ta ba w ti sa non. Sonje, sonje devan. Nou te plat nèg an nan. Nou te plat ti sòlda. Monchè, m pa t ba w manti baz. Bay pete w la frè. Ou wè sèt frè isi, tanke w byen fon w ap wè si w ap fè radòt. Lè bon dimanch nan pou w ap radòt. Tande, w ap tranble. Kite m ba ou non baz. Gade, baz, tande, tande, tande. Ou wè la, m sispèk ke ou k ap tranble la. Tranble pou kisa? Ou wè la m pa gen pitye. Bay pann moun ba w. E m ap fin ba ou. Premye, ti a. Shit. Damn! Ebyen ou menm, sa w ye menm? W ap mouri? Shit, man! Kòm men manzè deja nan bra l, paske gen jij ap kontwole la, si li pa jwenn se demen. Nou konprann, se nan bra li ye la. Men jodi a, tout afè nou deja prepare, nou pa gen pwoblèm. Mwen se tann m ap tann la, paske se yon bebe m ap vrèman tann la, pou m al pase ekip la. Kòm si w poko konnen, m gentan kòmanse ba w non bebe a, se ap rele Joania. Joania? Wi, non an manman ki pote l. On ti fi? On ti fi ap ye. Se pou sa m te mande Bondye, premye pitit mwen se yon fi li ta ye. E m kwè ke Bondye ap ban m fi a vrèman. Bon. Joania deja gwo, sa pa ansent, sa yo rele gwo vant nan bra l ye, se vre. M deja anba, paske sa deja rive. Pase se yon sèl grenn pitit fi m te genyen, espwa m se sou li te ye. Mwen janm wè sa pase a tou. Espwa m pa sou li ankò. Bon, pou mwen menm, m pa t marye, m pa t gen yon bon fwaye. Pou di m te gen yon bon fwaye. Se mwen ki te manman yo, mwen ki te papa yo. Pou mwen menm, m ta swete Johanne gen yon bon fwaye, l ap viv san okenn pwoblèm. M pa ta vle pou maltrete l pou mwen. Bon manmi cheri. Pa leve men sou li. Silteplè, men nan mèt mande kòm, li pa bezwen sere pou mwen, mèt mande kòman m ap viv avèl. Ban m di w, nèg la mèt renmen mari l, nèg la mèt ta maltrete l, li p ap janm di si l te maltrete l non. Non, nou pa moun. E renmen renmen nèg la. Nou pa moun, se sa. M pa ta vle pou w maltrete Johanne. Leve men sou li, e m te swete nan rèv pa m, m pa t marye, pou Johanne te marye. Tande sa m di w la? Mwen wè sa nan men Bondye paske Bondye konn tout bagay. Eyy! Jodi a la se jou pou mwen. Pou m fin la. Mwen nou ban m yon misyon pou m fè. Chak lè m al akonpli misyon an, anyen pa ka mache. Lotrejou, pastè y ap bay la, sa y ap bay pou pastè a, li fon frenk avè m. E nou te di m nenpòt kote m ye n ap avè m. Paske nou fè m konnen se nou ki mèt tè a. Se nou ki kòmande. Ki dwa nou pou m mache ansanm avè nou, pou m ap fè pou nou, epi pou lè m angaje m pa ka wè nou. Jodi a, m vin la, m vin mande nou yon bagay. Si nou pa ka fè l, pou l mache jan l ye a, mwen m ap fè wout pa m. E ti sè levanjil sa jodi a pou m konnen kiyès li ye. M ap entèpele zonbi a jodi a pou l al chache l, ti sè levanjil la mennen ban mwen. E si l pa mennen ban m, mwen m pa konn kisa pou m fè. Pase m te bay twòp twòp lwanj pou Joran sou katye a, kote m rete a. Bon, men kesyon de lwanj. Bon, m pa ka mache akòz y ap di m Joran ansent, se si gwo vant, Joran poko marye. Lè fin ankò pou an jeran y ap di m ankò, sa fè m mal anpil. M ta swete pou Joran marye, gon fwaye l ap viv ak pitay, li byen chita. Sèl sa m ta swete. Bon. Apre de sa m pa bezwen anyen nan men Joran. M ap di w. Zonbi a! Kote w? Gade yon kaka. Kòman w fè, kòman w fè parèt sou, ou fè. Epi te frekan. Epi lè y ap pale avè l, l ap fè frekan avè moun. M a wè fout voye w. Epi pou w pa vin avè sè levanjil la ban m jodi a. M ap voye w kote sè levanjil la. Oke! M wè w gon rebèl nan kò w. Ale! Epi vin avè l. Kounya la, m voye fè travay mwen. M ap tann li pou zonbi a kounya. Jodi a nan badji m ap chita pou m tann li pou m wè si l pa vin ak sè levanjil la ban m. Chak jou m ap pran lari, jodi a m p ap pran lari. Ay! Chak jou yo di y ap ba w, y ap vini. Epi, m gen anpil moun pou m al dèyè toujou wi. Oh oh. Eleman sa a, m te bay, m te bay lajan. Li poko janm vin peye. Bòs la ankò, ki te vin pran pren nan men m la ankò. Li poko vin peye. Fò n al chache yo. M ap voye zonbi a tèt mwen pou y al chache tout ban mwen. Mennen ban m. Nan badji a. Paske yo pa respekte moun twòp. Lè w fin ba yo yon bagay, yo pa respekte sa. Hum! Ban m mare w jodi a m p ap danse lwa. Mwen w vle moute m la kounya. Ok. An m wè sa m a fè, ban m chache ti mwayen m fè ti mache. M pa pral bò raje yo la kounya bay wè jaden. Yon ti bagay. Ou pa konn wè moun k ap pale w mal la se pi mal pase w? Wi m konprann sa w di a. Bon byen. Ke m gen pou m fè yo wè paske mizè l pase pou mwen. M kwè m fè nenpòt sakrifis pou li. Wi pase mizè pou ou vre wi menm ata kòb m te gen la e vòlè pou ou. Men bliye bagay sa yo. Bliye. M kwè ke demen si Dye vle y ap ba w plis ke sa. L ap ban m plis ke sa? Wi, y ap ba w plis ke sa. M ta swete epi pou m bon akouch an byen, san kenn malè, san kenn aksidan. Sèl sa m ta swete, pran swen pou mwen, ok? Bon depi Johanne ale a la li pa rele m, li pa rele m, li pa chèche konnen kote m ye, bon anyen pa janm gou nan bouch mwen. Li li menm li li ti frè la. Jan m wè w gwo sa a manmi, gad bout konbòt ou manmi. Epi anyen pa gou nan bouch nan, paske m pa t pran nouvèl pitit fi m nan. Men bon kounya M pa t pran nouvèl li. Ou wè m kwè ke w kontan kounya. Wi, kè m kontan men se pa Kè m pa kontan ase. Nou pa twò rete, ou konprann. Mwen sèlman konn di nou gen pou n al chache yon bagay pou bebe a, n ap oblije al rete. Se vre? Nou pa t vin pou nou rete? Non, nou p ap ka twò la, se pou n al chache bagay. E kilè m ap wè nou la ankò la? Bon, ou konnen paske pa jodi se demen, paske jodi nan mwal la, pa konnen se pa aswè, se pa demen. N ap sezi konnen. Ok. Epi m ta swete kwè jodi ke nou tou anlè paske ya sèl nou menm konprann nou deja vin lakay w kounya m kwè nou zanmi. Ou vin lakay mwen nou zanmi men nou pa zanmi a 100 pou 100 non. W ap renmen pi devan, w ap renmen. Ok, w ap wè se sa m te panse a deja. Wi m konprann sa w di a. Bon, sèvitè lan te di m li t ap vin lakay mwen. E jiskaprezan m pa ko janm wè sèvitè lan vini. Ki pwoblèm sèvitè Lando genyen menm? Wi. Wi, sèvitè? Wi, se mwen menm wi. Rantre m. Kòman w ye, sèvitè? Mwen byen, sèvant de Dye. M resevwa, sèvitè. Trè byen, wi. Mwen m t ap tann ou, men malerezman. Se kounye a la m ap fè m ap plenyen la, m di konsa, se sèvitè lan ki te di l t ap vin lakay mwen, paske m wè m pa wè w, m pa konn sa k pase. Non, se pa anyen non, m te nan. Bon, ebyen sèvitè, m chita la pito. Pa gen pwoblèm, sèvitè. Wi, sèvitè, se jan m di w la, m ap plenyen, m panse se yon pwoblèm ou genyen wi. Non, pa yon grav pwoblèm non, sòf m te gen yon reyinyon ke m te ladan l, sa pran li pran ti tan, se sa ki koz m pa t gentan rive, men ou konnen, nou pa t ap fè erè sa e pou nou pa t rive wè w. E sitou maten an, m gade nan sèvis m pa wè w, kanmenm, m gentan konnen se sante a k pa twò nan may. Di m kòman w ye, kòman w santi w. Bon, sèvitè nou la, nou la. M gon dekourajman sèvitè. Sa vle di la nan moman an, m santi m yon ti jan fèb nan lapriyè. Bon, ou wè vin ou vini an la, kòm ou te gentan di m w ap vini, m te vrèman pare tann ou yon fason pou te ka fè yon ti lapriyè avan lè nou ale. Se enpòtan. Se enpòtan. Non, nou pa gen pwoblèm. Plan travay nou, se pou n priye, pou n ap chèche nanm pèdi e pou n ap chase move lespri. Paske nou konnen demon an, se sa l ap fè, l ap atake di. E nou menm tou, devwa nou, fò nou frape di. Ou wè li? Sòf mwen nou santi fòs pisans Bondye ban nou an, nou pa dwe lese l tonbe, se pou nou fè travay nou fason Bondye mande pou nou fè l. Bon, m pa di m pa wè lakay Johanne non men pou lakay Johanne se envite pou nou envite m nan yon maryaj wi pou m deplase pase misye tout rèv mwen se pou Johanne te marye bon m pat marye se pou l te marye li menm. Ok, kòm ou konnen nou nan bay gwo vant kounya, men ke pa marye nou fè menm kwè ke papye prete konsa nan fè yon ti Ki bagay sa menm nou te ka marye, nou marye, nou ka envite lè n ap fè la, se la pou nou vin fè l. Vin fè yon ti bri ansanm avè nou san pwoblèm. Se la pou nou vin fè lè n ap fè la. Bon, konn sa Se lakay mwen, menm si li gwo vant vrèman, se la pou nou vin fè l. Kòm nou ale manmi cheri, nou pa ka twò rete. W ap rete toujou ou n ap ale? Mwen prale, m ap retounen vini wi. Non manman. Mwen manmi cheri. Ebyen, m te kontan wè nou. M swete yo pase yon bòn sware ak tout fanmi yo. Dakò cheri, fè pridan. Freo, freo, pale. Ok. Pale. Kilè w pral wè ak manmi? Nimewo a fè manmi nimewo a tande. Ok, lè w prale w ap rele nou pou nou ka ba w adrès kote pou pase. Ok manmi. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm mèsi pou vizit la. Fè pridan nan wout la. Ok manmi. Ok. Mwen sa pap deranje m ditou pou m priye pou ou. Ebyen, n ap kòmanse lapriyè wi paske ou te di m ou pap rete, se byen rapid w ap pase wè m. Wi, paske m gen yon lòt moun m pral wè tou, m pa pwoblèm, e m ap gentan fè ti rekèt la pou ou epi ja pou n ale. Pa gen pwoblèm, se vre. Ebyen, n ap chante yon kantik. Wi, se byen, fò nou pran yon ti gras kanmenm. Epi pou nou evoke non de Letènèl. Bèje mwen se yon wayòm, Bonte li pa janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm manke anyen. Oh, mwen pap janm manke anyen. Byen kontan vrèman vre mennen Joanie vin wè m la. Men malgre sa mwen ap pran pòz sou li paske m zanmi l. M pa zanmi l non. M pran pòz m gen ansanm avè l. Kòm m te mete Alexis sou yon misyon la. Mwen li pa janm ban m okenn enfòmasyon de misyon l lan. M gen m rele l konn sa lajan l lan li manje ak li pou granmesi li manje wi. M konnen fò m ba misyon l ba l. Non dosye sa pa pou pitit mwen. Dosye sa e mwen k ap jere l ok. Pa enkyete w. Yon sèl bagay, sa w tande a, m ta swete kite an sekrè pou nou dakò? Ou tande sa m di w la? Ok. Kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen, e se kote zèb yo pli bèl. Li mete patiraj mwen. Oh, li mete patiraj mwen. Menm si mwen wè, menm si mwen wè lanmò anfas, mwen pa pe pè yon ti kras. Gran baton ou, gran baton ou ap pwoteje. Pa pini m lè ou fache, Senyè. Pa kale m lè ou an kòlè. Gen pitye pou mwen, Senyè, paske mwen santi m san fòs. Geri mwen, Senyè, paske m ap deperi. Lespri m boulvèse anpil. Pou konbyen tan bagay sa la ankò? Tounen vin delivre m. Jan ou gen kè sansib sa, pa kite m mouri, paske lè yon moun mouri, li pa sonje ou ankò. Pèsòn pa fè lwanj ou kote mò yo ye a. Pawòl di Senyè.